Moun ki pwòch Muscadin rele l di l gon mesaj pou li la. Mesaj pou komisè Muscadin, mesaj pou kòmandan Guy Philippe e mesaj pou pèp ayisyen. Nan videyo sa, mwen di mesaj, mesaj sa, kiyès ki kapab fè l pase se fanatik chanèl sila ki pral tande enfòmasyon sa. Pa bliye, ou sou chanèl Tayzan Info ke ou pral pataje. Enfòmasyon sa pa sipoze pran yon segond aprè w fin tande l pou w pa pataje l. Depi w gade w wè w pa pataje enfòmasyon sa w mèt konnen s on trayizan w ye, s on krazèd peyi w ye menm jan avèk nèg ki gen zam nan men, mikwo, nèg ki gen pouvwa dèske w kenbe videyo sa w pa pataje l. Paske nou se malere, malèrèz, kisa nou ka fè pou peyi sa? Se pataje enfòmasyon yo, fè vwa yo rive pi lwen, sa nou wè k ka itil peyi a. Li mèt yon enfòmasyon. Depi w wè l ka rive nan zòrèy yon seri de moun ki ka pran konsyans, ki gen mwayen, li te mèt ekonomi. Mwayen ekonomi nan kesyon lajan sèlman, menm si yo pa gen zam, men lajan ka pale, lajan ka ouvè kenpòt pòt, lajan kapab fè aksyon kèlklanswa jan sa ye. Ebyen, enfòmasyon sa, nou pral kite w tande l, paske se Robens Telfort, youn nan gwo jounalis ansanm avèk tout ekip li. Nan analiz ke yo fè, yo vin wè Ayiti pa ka rive pi ba ke jan l ye a. Yo vin wè Ayiti pa gen moun k ap viv ladan l. Yo vin wè tout nèg k ap viv nan peyi Dayiti dayè, s on pakèt restavèk, s on pakèt kòlèt kras, s on pakèt residivis, eskize m pou emosyon an, paske yo aksèpte ba yo tout vye dlo sal, tout vye dlo santi. Eskize m pou enpresyon an, eskize m pou emosyon ke k ap degaje pa bò isit nan videyo sa a, nan enfòmasyon sa a. Se menm emosyon ou pral tande bò kote mesye Telfort avèk tout ekip li tou. Pran san w, pran tan w, mete w nan tèt ou ke w pral abòne avèk videyo sa a, ke w pral pataje videyo sa a, w pral kite kòmantè pa w tou, antanke moun ki konprann de kisa ke nou pral pale la. Men aprè ou fin tande Robens Telfort, nou menm pa bò isit a ekip nou, nou pral kite analiz pa nou pou n di w si sa pa ka fèt konsa, ou mèt konnen ke Ayiti p ap fon pa kita, li p ap fon pa nago, n ap toujou kontinye manje labou, n ap toujou kontinye manje rès moun, n ap toujou sanble avèk fatra. Vwazen ap toujou pran nou pou bwat poubèl devan pòt kay li. Ann al tande enfòmasyon sa paske m sou tout platfòm yo, m sou tout tip de enfòmasyon. Kèlkeswa enfòmasyon an li a, depi l gen enèji ladan l, mwen menm, mwen vin pataje l ansanm avè w tou avèk enèji pou w kab konprann sa k ap fèt lan. Se pa yon jwèt li ye. Pran gwoup WhatsApp ou, pran Facebook, Instagram, kèlkeswa platfòm ke w genyen sou telefòn ou, pataje enfòmasyon sa a. Petèt Ayisyen ki gen mwayen nan men yo a va pran konsyans, yo ka wè ke peyi a pa dwe rive pi ba ke jan l ye a. Ann al tande enfòmasyon, ann al tande nouvèl, ann al tande mesaj pou komisè Muscadin, dayè pou nou kapab plase analiz pa nou, e ou menm tou, ou pral plase analiz pa w tou nan espas kòmantè a. Ann al tande ansanm avè m. Like videyo a, pataje l, epi tou abòne avèk chanèl la si toutfwa ou poko fè sa. Misye pa bezwen kenn eleksyon pou l prezidan. Mesye vle enstale tèt ou kòm prezidan. Ou prezidan. Se fini. Ta renmen wè kenn ti anbasadè sesi, ti oya, ti lòbèy k ap vin di misye pa prezidan, sesi sela ba. Pèp deklare l prezidan. Prezidan. Ou fin prezidan epi arete tout ti chòpè nèg k ap siyen akò lòbèy arete yo. Epi w ap wè menm pèp la. Pèp la mete w mare tout. Pèp la arete tout. Mete w sou kote. Yo kite peyi a mache. Twòp dezòd nan lakou a. E Moun ki pwòch Muscadin rele l di l gon mesaj pou li la. M konnen moun nan Nip tande emisyon sa anpil. M gade yè, m wè jounal Le Monde, m wè gwo pòs. Ou wè bagay sa? M wè l, m wè l. Sa vle di bagay la pran. Pran lòt nivo. Lòt nivo bagay. Li janbe fwontyè. Jeneralman lè sa yo fèt ou toujou konnen. Ou nan metye a. Se pa inosan. Paske pou dega k ap fèt nan peyi a la, se pa sa jounal Le Monde t ap pibliye. Si l t ap pibliye, l t ap pibliye anpil bagay. Pon Sonde a, dega k ap fèt la, li t ap pibliye l tou. Ou dakò? Pou volim dega la bandi ap fè e defè nan peyi a, li t ap pibliye yo tou. E jan l pibliye l la, ou wè se yon bagay espesyal. Li pibliye ti foto, se yon bagay pou bagay la mache menm. M pa konn si w la non. Kèlke pa, gon bagay k ap konkokte, k ap byen òganize. Jan ke m te toujou di nou an, m te toujou di nou sa, sou komisè Muscadin. Ou wè gon men. Ou wè gon motivasyon. Ou Wè gon bagay ki, kòmsi gon, èske n ka di gon motivasyon monetè tou. Gen tout bagay ladan tou. M pa konn. Pou dega k ap fèt nan peyi a la. Bon pou sa k sot pase la nan Kwadèboukè, kòmsi jounal Le Monde pa t konn sa? Kote yon chèf gang pibliye plizyè videyo, sesi sa, li site non gwo chabrak nan peyi a, jounal Le Monde pa t konn sa? Ou pa poze kesyon sa? Sa k pase li pa t, yo pa t blage menm sa a tou? Sijè sa pa enteresan. Ah, ok. M mande m ap mande w. E patnè m ou ye, patwon, e blòd mwen, bon m mande w. Sijè sa pa te. Sijè sa genlè pa enteresan. Ah, li pa enpòtan pou yo. Ok. Ok. Komisè Jean Ernest Muscadin, swit a tout sa ki pase anndan peyi a la, je prends ma responsabilité pou m pale maten an. Se Robens Telfort. Mèt mete non sa, siyen sa anba l. Epi lè w ap site non m, site non m byen. Robens Telfort, fò w fè chèlbè nan Telfort a. Pou nèg ki abitye pale de mwen. Pase yo nan ti rankont m tande y ap site non m sesi sela la. M di nèg yo, m pa janm voye men kache men pou nou. M pa janm voye wòch kache men. Jean Ernest Muscadin, aprè sa k pase nan Gran Sid, aprè sa k fin fèt nan Miragwàn, aprè sa k fin fèt nan Tigwav, aprè sa k fin fèt nan Okay, aprè sa k fin fèt nan Jeremi, aprè sa m wè egalman nan Latibonit, nan Senmak, otan de lòt kote, Vous êtes le président d'Haïti. Si w vle. E si w vle, tout dega sa k ap fèt la, si misye gen grenn, ke misye pran pouvwa l. Paske pèp la pwoklame misye kòm prezidan deja. Il est le plus populaire. Si misye kite pouvwa atè, ke te de twa nèg nan akò, nan otèl, nan ba resto, siyen de twa papye, e li vle. Li dakò Vladimir? Wi. Vous suivez Micro Verite. Komsi moun nou wè nan tout peyi a e pa moun e pa ayisyen yo ye? Gon moun ki janm ki fè sa de sa kote tout moun pwoklame l yo di se li yo yo ap mande pou li? Wi, moun yo moun Nan kriz ke nou ye la, pa gen kenn moun ki gon lejitimite popilè ke tout moun rele anmwe, yo di se misye yo bezwen prezidan. Donk se pèp ki bay pouvwa. E se sa entènasyonal la konprann ou wè kounya wè le mond le le mond se pa nenpòt se pa nenpòt ti jounal nou di la la n ap pale de le mond se pa nenpòt ti jounal nou di la se yon gwo bagay ke w pale se la m ap di w entènasyonal la toujou ap gade kisa ka vle di humm wout n ap pran la li pa bon pou li Wè si misye vle si misye vle pou m di sa si misye vle. Jovenel met grenn tou wi. Enstale tèt li 7 fevriye pèp la dakò misye prezidan peyi a. Se fini pwen boul. M pa renmen w kòmsi misye deside enstale tèt li aprè tout sa nou fin wè la pèp leve kanpe nan sid nan sid pèp leve kanpe nan okay pèp leve kanpe nan tigwav pèp leve kanpe nan miragwàn pèp leve kanpe nan grandans pèp leve kanpe nan senmak tout kote nan peyi a. Kòmsi misye deside ok map pouse moun deside m enstale tèt m kòm prezidan m tap wè kon nèg di l pa prezidan. Li pa prezidan? E pa pèp ki bay pouvwa? Vous suivez Micro Verite. De twa nèg chita la, Claude Joseph, Moïse Jean Charles, Dera, otan de lòt nèg nan yon bout chanm kay, 2 milyon debloke, yo fè yon bagay yo rele lakonpri, y al pran pouvwa. De twa nèg chita la, nan yon bout chanm kay, nan yon otèl, ba resto, yo siyen yon papye, yo di w, yo pral pran pouvwa. Avèk yon nèg ke pèp di, se li yo vle. Epi kiyès ki t ap gen lejitimite? Dezòd sa a, se Muscadin ki vle l. Pa bezwen eleksyon pou prezidan. Epi misye degaje li pran pouvwa l epi di se fini. Malerezman mwen m pa. M ta renmen wè m gon militè nan peyi sa. M konn manyen zam pou dega sa t ap fèt nan peyi sa. M ta renmen wè mwen menm Robens Telfort. M son sòlda. M konn manyen zam pou dega sa t ap fèt nan peyi sa. M pa t jwenn fen ladan l deja. Oubyen m te mouri oubyen m met fen ladan l. Yonn ou de. Paske twòp dega anndan peyi a. Tout nèg fè sa yo vle. N ap ranse bon peyi. N ap vin nan tranzisyon. Li nan Ariel, li te nan Jovenel, li tonbe nan Ariel, li tonbe nan CPT, li nan tout pouvwa. Men se li jodi a k ap di w li pral prepare pouvwa pou l ranplase w ankò. Menm CPT l fin mete a. Men tout ap gade frekansite dezòd sa nan yon peyi menn. Menm wont nèg la pa, menm jennen l pa jennen. Menm anbarase l pa anbarase. Devan kamera jounalis, li debake, li vin di w li gon pwopozisyon pou aprè 7 fevriye. Kòmsi tout moun nan peyi a se pakèt enbesil, tout moun nan peyi a se pakèt gaga koukou, n ap ranse, pa gen anyen serye k ap regle. Li fin piye ministè sesi, li piye direksyon jeneral sesi, li piye, l ap kontinye piye. Nou dakò dezòd sa a. Pa gen moun nan peyi a. Misye pa bezwen kenn eleksyon pou l prezidan. Èske w vle enstale tèt ou kòm prezidan? Ou prezidan. Se fini. M ta renmen wè kenn ti anbasadè sesi, ti oya, ti lòbèy k ap vin di misye pa prezidan, sesi sela ba. Pèp deklare l prezidan, prezidan. Ou fin prezidan epi arete tout ti chòpè nèg k ap siyen akò lòbèy, arete yo. Epi w ap wè menm pèp la, pèp la mete w mare tout. Pèp la arete tout, mete w sou kote, yo kite peyi a mache. Twòp dezòd nan lakou a. Pandan m ap tande w la, solèy la taye banda tout tan. Lawouze taye banda tout otan solèy poko leve. Yon nèg deside la gen popilarite, pèp la dakò l, pèp la renmen l, yo di se ou nou vle, yo aklame l, ou wè sa k ap fèt la se yon aklamasyon, tout moun rele anmwe, misye prezidan, enben enstale tèt ou, epi ou wè si w pa prezidan, ou prezidan. Enben sa k gen la pa gen, se yon lòbèy ki gen la. Ou bezwen yon pitit digne de nation, kote pèp fè l konfyans epi yo deside ou prezidan epi pran bak peyi a. Arete tout vagabon k ap bay pwoblèm. Des entrepreneurs politiques k ap kraze peyi sa. Tout dega tèt nèg ap fè la, e paske jisteman, kabrit la gade je mèt kay la avan l antre. Donk mwen m di l, misye vle, gen grenn, enstale tèt ou. Epi w ap wè si w pa prezidan. E se fini, pa ret tann eleksyon, ki eleksyon, kiyès ki pral fè eleksyon, gen eleksyon la? Kiyès ki pral fè eleksyon? Se mete sa? Kiyès ki pral fè eleksyon? Fils-Aimé? Kote ki bò? Ou ta wè misye fin enstale l prezidan, pèp ka tout bon, ou gen pouvwa. Se yon kriz nou pral Ou ta wè pèp mache, pèp pèp la ap arete nèg menm, arete vagabon. Nul n'est infoucable ici-bas. Ou fouke yo. Mete tout nan wòl yo, pèp la ap mache pran yo, ede w fè travay la. Se pèp ki bay pouvwa. Fò n respekte sa. Sa nan anbasad di Core Group pral di nan di di Dwa imen. Dwa imen pral di nan yo gen lejitimite. Nèg sa yo ki la ki lejitimite yo. Yon bout chanm otèl yo te rete epi entèl la di on tweet nèg la fè on tweet epi yo di se entèl ki prezidan entèl ki prezidan on tweet wi. Kiyès ki ba yo pouvwa sa a? Bon pèp la se li ki gen pouvwa l deside men kiyès l mete prezidan. Epi on boul. Se fini wi. Muscadin depi w pa konnen. Mete grenn ou fè sa w pou fè avè l. Si w ap tann eleksyon ou nan kou ou nan kòve m pap ba w manti. Ou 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 nan eleksyon w ap tann? Wa di m ki kote w ap tann eleksyon an. Eleksyon ki bò? Ki kote? Eleksyon? Kisa? Misye pa bezwen eleksyon, kenn eleksyon pou l prezidan. Li pa gen eleksyon pou l pran pouvwa. Misye bezwen prèv de kouraj pou l fè sa pou l fè a epi Tout bagay fini. Case close Vladimir. Gen de nèg, gen de Case close. Gen de nèg sou teren an. M ta renmen yon nèg kap vin di, bon mwen isi a m ta rele misye prezidan de la repiblik. M ta wè anbasad kap vin rele jounalis. Gen de nèg sou teren an la. M tou di yo sa afè eleksyon an pa pou yo. Se ap pèdi tan yo nan eleksyon. Ni Guy Philippe, ni Muscadin. Se ap pèdi tan. Depi nou panse nan eleksyon nou pral Nou fin pale avè yo wi. Degaje nou. Ay tout dezòd sa ki nan peyi a nou dakò l. Muscadin se ou ki wè tout dezòd sa. Si w rete wap veye eleksyon, wap dòmi deyò. Paske vous êtes le président. Pèp la aklame w. Pran pouvwa w epi pou w wè sa k ap pase. Pèp la mache pran, l ap arete tout vagabon. Pa chita de twa kote, siyen akò. Yon chanm otèl, siyen yon akò. Epi y ap tann blan vin valide akò a pou yo. Nan figi moun, menm moun yo, menm lòbèy yo. J'en ai marre. M fatige ak bagay sa yo. Yon lach wi. Kot nan men misye. Poze aksyon ewoyik sa. Epi ou fèl. Wè mwen menm isi a. M pap vin nan mikwo a pou m di w ou se prezidan. Kòm jounalis epi pou m wè nèg ki ka ki ka atake m nan mwen menm. Ou wè tout pitit digne de peyi a nan tout sektè yo, yo pap di w wi ou se prezidan. Yo rekonèt ou. Ou gen entènasyonal yo pral di w pa prezidan. E nan peyi yo prezidan. Lè yo bezwen mete tchoul yo di pou yo mete l. Yo mete krazèt peyi pou vin souse vòlè pou yo, yo mete l. E lè pèp la deside mete yon moun, li mete l! Paske se pèp ki gen pouvwa. Frekansite sa dwe fini nan peyi a. Twòp dezòd, ti blan mannan, blan sesi, wi, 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 yo fin kraze 2010 OEA fè tout dega sa an Ayiti. Men OEA sa ap tounen nan figi w, nou aklame l, nou mete n byen fre, nou, nou fè fèt, nou selebre pou n resevwa OEA nan peyi a ankò. Menm OEA sa fin fè tout dega sa, memwa nou kout Loni fin fè tout dega, kounye a gen BINUH k ap sòti rapò sou moun toujou. Men anbasad sesi fin fè tout dega sa, se menm yo menm k ap di w men kiyès ki bon, men kiyès ki pa bon. Pandan yo menm yo tout yo se vòlè. Ah. Mèsi a ou menm ki pran san w pran tan w ki fin tande tout enfòmasyon Robens Telfort avèk tout ekip li kote ke yo voye mesaj sa pou komisè Muscadin, ou menm ki t ap tande enfòmasyon sa avèk anpil atansyon ou wè tout verite yo, ou konprann kisa sa vle di, ou konprann kisa mesaj la vle di. Kounye a pran pozisyon w ke pa bliye pou pataje enfòmasyon jis pou l ka rive jwenn plis moun, pou anpil moun kapab jwenn sansibilizasyon bò kote yo pou yo wè Ayiti pa kapab rive pi lwen ke sa. Si Ayiti rive pi lwen ke sa, nou mèt met nan tèt nou, yo pral detwi nou antanke Ayisyen pou yo kapab pran peyi a pou yo fè sa yo di yo gen pou yo fè avè l la. Pa bliye mesaj sa a, li viral sou tout rezo sosyo yo, kote oligat yo yo menm yo te di, y ap fè tout nesesè posib, y ap fè nou goumen antre nou, y ap redwi nou yon ti majorite moun, yon fason pou sa yo vle fè avè nou an pou yo fè l. Lè yo vle tiye nou, y ap tiye n, lè yo vle fè lenjistis sou nou, y ap fè l, p ap janm gen jistis pou nou, p ap janm gen anyen ki an favè nou, se sèlman n ap la nan mitan yo kouwè fatra. Lè yo vle bale nou, y ap bale nou. Se sa yo pral fè avè nou. Si toutfwa, mesaj sa a rive bò kot Miskaden, li pa chwazi kontakte ekip li, li pa kontakte bòs li, li pa kontakte lòt moun pou l kontakte yo, pou l fè sa pou l fè a pou 6 fevriye ou 7 fevriye, tout bagay gentan oke nan peyi Dayiti, nou kapab di sa avèk emosyon nou, nou pa vle pèsonn moun fache. Si w se fanatik komisè Miskaden, w ap tande, w ap konprann. Men avan, n ap fè w konnen, si n toujou gen sistèm zafè kabrit pa zafè mouton an, anyen p ap mache. Si nou toujou gen sistèm depi nan Ginen, ti nèg te konn trayi nèg toujou ka trayi nèg la, Ayiti p ap fon pa, n ap toujou ret nan labou a. Si nou toujou gen sistèm ipokrizi an, si nou gen sistèm egoyis lan, nou refize pou nou fè sa rele kolaborasyon, si pou nou toujou gen rankin nan kè nou, nou pa gen lanmou pou nou konnen, pou nou padone youn a lòt, pou nou itilize sa rele linyon fè lafòs, pou nou itilize mo ki di libète ou lamò a, pou nou kapab fè sa ke nou sot tande la, m kapab di nou se lave men si atè. Batay sou rezo sosyo sipoze fini pou Ayiti. Se sèl Ayiti k ap fè batay sou rezo sosyo. Se sèl Ayiti k ap fè batay sou Facebook, WhatsApp, TikTok. Apre sa tout lòt peyi yo, yo poze aksyon. W ap wè gon pil batay Ayiti lanse pou l fè nan peyi an ke l ap fè l sou rezo sosyo. Epi tou w ap wè Nepal pase men l, li pran l fizikman nan peyi l, epi tou l rezoud sa pou l rezoud. W ap wè Ibrahim Traoré, paske Ayiti te gen anpil lè l ap batay pou montre ke l ka fè avèk yon pakèt bon ide, pakèt nèg savan k ap bay yon pakèt bèl estrateji, ebyen lòt peyi toujou itilize estrateji sa yo jis jounen jodi an yo menm yo pa nan fatra, yo pa nan labou. Ebyen nou menm nou la n ap bay estrateji sou rezo sosyo, toujou di men sa k ap bon, men sa n pral fè, men sa n pa janm fè yo vre, ebyen w ap wè Ayiti ap redwi avèk yon ti kras pèp jis yo itilize nou kouwè fatra. Lè yo vle bale nou menm jan avèk espresyon ke m pa vle degaje yon emosyon pou twò fè fanatik yo konprann fache mwen, men m kapab di nou tout sa ki pa bon y ap pran nou antanke ti rès pèp ki pral rete a paske masak ap fèt sou do nou tout kote. Kay vwazen, an Ayiti maten midi swa y ap tiye santèn moun, de santèn moun lè yo vle, anyen pa janm di. Tandiske menm moun ki bay lòd pou jan de krim sa yo ap fèt nan peyi an, se yo k ap dirije e se yo k ap siyen akò, se yo k ap vini avèk solisyon pandansetan se yo menm ki pwoblèm nan. Èske n panse sa ka rive la pi lwen toujou kote Ayiti ye an? Ebyen, ban nou avanse pou n plase ti kal analiz pa nou an pou videyo a pa twò long. Men sa nou te vle di aprè mesaj sa fin jwenn komisè Muscadin. Mesaj la rive jwenn komisè Muscadin, èske komisè Muscadin gen bidjè sa a? Èske komisè Muscadin panse l menm jan avèk Robens Telfort a ekip li? Èske komisè Muscadin gen rèv pou peyi a osinon èske komisè Muscadin gen rèv espesyalman pou depatman Nip lan? Se yon pakèt bagay mwen di la wi, ou menm wap plase plas paw la nan kòmantè a ou pral fè analiz paw. Pou ki rezon? Ou ka wè komisè Muscadin ap pote boure, mete sekirite nan depatman Nip lan, nan gran sid lan tout se sekirite epou tandiske tout rèv li se pou sa sèlman, rèv li pa pou peyi Dayiti. Ok e aprè sa e konseye l yo, bòs li yo, moun kap sipòte l yo, ou kapab wè yo genyen l pou l fè jan de travay sa espesyalman nan Miragwàn. Yo kapab toujou ap panse Apre komisè Muscadin yo ka fè konfyans nan Miragwàn, yo kab panse yo pap jwenn yon lòt moun. Men èske komisè Muscadin te travay avè ekip li, avèk yon gwoup ekip ke l gen konfyans ke l ka ranplase youn pou li? Ou di mwens èske komisè Muscadin pap ka kite Nip lan epi tou pou pran reskonsablite peyi a? Pou ki rezon? Pèp la mande komisè Muscadin pou l pran reskonsablite l, pou l pran peyi a. E, ankò, Robens Telfort di yon verite, ni komisè Muscadin, ni Guy Philippe, si yo panse se eleksyon ap tann pou yo panse yo ka touche pouvwa nan peyi Dayiti, se lave men si atè. Pou ki rezon moun ki ta pou òganize eleksyon an, se li menm ankò k ap goumen pou pa janm gen eleksyon nan peyi Dayiti. E goumen l ap fè a, li gen anpil kapasite pou l fè l e pou peyi a pa janm gen eleksyon. Li gen zam, li gen lajan, li gen pouvwa e yo gen tout tip de moun dèyè yo nan entènasyonal la. Se jis n ap di pèp ayisyen, Ni komisè Muscadin, ni Guy Philippe, si nou pa gen yon ti kras restavèk lakay nou, eskize m pou enpresyon an, pou nou kapab konprann, si nou pa gen kèk blan k ap gide nou, si nou pa gen yon batay n ap mennen pou blan, menm jan avèk nèg sa yo ki ap fè restavèk blan, k ap fè tchoul blan, k ap toupizi malere malèrèz, k ap fini ak peyi an, si nou pa gen menm rèv avèk nèg sa yo, dayè, nou ka pa gen menm rèv avè yo, men nou gen bòs nou, ki se menm bòs, ki se blan mannan parèy yo. Ebyen la, n ap tann repons komisè Muscadin. Nou nan mwa desanm, nou pa vle. Nou pa vle pou mwa janvye rive mete pye san ke modòd la poko pran lari pou tout moun konn kisa yo pral fè pou yo rejwenn komisè Muscadin, pou yo rejwenn Guy Philippe e pou yo rejwenn yon seri de lòt moun ankò ki vle wè byen pou peyi Dayiti. Paske nou konnen gen ajan BSAP yo, piga nou konnen nou pral fè apèl a tout sa nou vle pou nou bliye yo. Paske ajan BSAP yo yo menm, yo gen rèv pa yo e yo trase istwa yo deja, espesyalman nan gran Nòdès peyi a, nan Wanament. Nou gen kòmandan Kodio sou ekran ansanm avèk nou. Nou ta renmen pou l jwenn mesaj sa a tou. Si l ka kominike avèk komisè Muscadin, Guy Philippe, eseye jwenn gran chèf pa l la, epi jwenn avèk nèg ki dirije BSAP lan, paske BSAP se youn nan kò k ap sibi abi menm jan a malere malèrèz yo, malgre yo gen zam nan men yo, ebyen, met tèt nou ansanm pou nou fè yon sèl batay. Se pa fè yon batay nan gran Nò, yon batay nan gran Sid, yon batay nan gran Nòdès peyi an, yon egzanp, pou nou kapab montre ke Ayiti se yon pakèt peyi. Non, Ayiti pa yon pakèt peyi. Ayiti se yon ti pla men li ye. Se yon ti bagay tou piti li ye la anba vant vwazen an. Lè Ayiti te Ayiti a, nou te gentan grennen tenten ladan l, nou separe l an 2. Ebyen jounen jodi an, ti bout pa nou an, nou pa ka fonksyone ladan l, nou pa ka viv byen. Nou kite divèsyon, nou kite lajan, nou kite tout vye bagay pran nanm nou, epi nou ap viv kwè restavèk, n ap viv kwè chen a chat, malgre nou pa ka di chen a chat, paske chen a chat youn pa done lòt, ou wè jistan youn pa done lòt, kounye a la w ap wè chen an fè pitit, chat fè pitit, w ap wè pitit chat ap tete chen, pitit chen ap tete chat, paske lanmou an, bèt la moutre nou l ka fè lanmou, l ka fè lapè, epi tou nou menm antanke moun, n ap viv tankou vye bagay, eskize m pou enpresyon an fanatik yo. Se jis pou nou wè ke Ayiti pa ka rive la ankò, paske nèg ki sou pouvwa yo la, y ap prepare pou yo vini avèk lòt desizyon sou do Ayiti ankò, pou yo montre w ke y ap travay pou y al fè eleksyon, tandiske se nan labou y ap pase nou paske yo wè se yon pèp tout vye labouyi, a tout tip de vye fèy tenten yo bouyi ban nou, nou toujou bwè l. Ebyen, mesaj sa espesyalman pou tout nèg ki gen mwayen nan peyi Dayiti yo, si nou kite mwa janvye, mwad fevriye pase ke nou pa ranplase nèg ki gen mwayen nan men yo ki se komisè Muscadin ki gen kapasite estrateji konn kisa k rele peyi, ki konn kisa peyi a bezwen pou rale peyi a pou mete l nan okipasyon yo, ou mèt konnen se yon pakèt restavèk nou ye, se yon pakèt iletre, eskize m pou enpresyon an, paske pèp la pa gen anyen nan men l avèk fèy bwa sèlman, chak li pran lari yo pete bal sou yo, tiye yo. Nou menm ki gen zam, nou gen fòs, nou gen bwa dèyè bannann nou tou. Kenpòt apèl nou fè, nou gen majorite ki popilè e pèp la ansanm avè nou. Kenpòt apèl nou fè, sa nou mande a y ap ban nou l. Komisè Muscadin, kenpòt sa w mande pèp la ap ba ou l, dyaspora ap ba ou l. Kèlkeswa sa Guy Philippe mande bò kote pa l tou l ap jwenn. Ajan BSAP yo, prepare nou epi pou mesaj sa a pa pase anven. Nou mete tout enèji nou deyò. E aprè enfòmasyon ke nou pral lage sou jan de nèg sa yo, si sa pa mache, si sa pa fèt menm jan Telfort degaje enèji l nou menm tou nou degaje enèji nou an, lè n ap pote enfòmasyon sou non nèg sa yo ankò, n ap mete yo nan menm pil fatra paske n ap sanble avè l. Pou ki rezon? Pa ka gen yon bagay k ap gade pou wè ankò. Ayiti pa gen, nèg ki gen mwayen nan men yo pa ka ap gade pou wè toujou. Komisè Muscadin pa ka ap gade pou l wè toujou si tout fwa pèp la reklame w, Guy Philippe, ajan BSAP yo. Nou gen zam nan men nou, si n ap kolabore, kolabore. Mande ranfò kote n ap mande ranfò a paske nou gen dyaspora dèyè nou, nou tout gen patwon nou, nou tout nou gen moun ki ka sipòte nou. Fè sa rapid, pataje enfòmasyon sa pou l rive bay komisè Muscadin espesyalman. Paske nou gen anpil moun nan chak depatman yo nou ka fè apèl avè yo. Edo Zeni, depatman Gran Nò a, Gran Sid lan, nan tout zòn sa yo, mesye, met konsonn nou nan tay nou. E si nou pa fè sa, m ap prè pou m di s on ekip fatra nou ye, m ap prè pou m di s on ekip restavèk nou ye, s on pakèt kapon nou ye, s on pakèt lach ke nou ye. Dayè, nou mèt tande sa n tande, kapital Pòtoprens sèlman pa ka genyen sa k ap fèt la la. Ou mèt tande sa w tande, si komisè Muscadin pa pran reskonsablite l pou l kominike ekip li, pou l kominike sponsò l yo, pou l kominike dyaspora l yo, moun l ap jere bagay pou yo nan Nip lan, pou mande yo konsèy rapid vit pou kolabore. Paske nou konnen, Antreprenè nan Nip yo. Nèg ki gen gwo biznis komisè Muscadin ap pwoteje pou yo, p ap dakò pou komisè Muscadin ale nan sa. Nou konnen mesaj sa gen anpil moun ki pral rele komisè Muscadin, yo fè revelasyon, yo jwenn, yo jwenn pwofèt pot mesaj ba, w ap jwenn tout tenten pral pale la kounya. Kwè m si w vle. Paske nou son nasyon ki pran tout tenten yo ban nou. Ou pral wè gen pwofèt ki pral jwenn komisè Muscadin lakay li pou fè konnen pa moute Pòtoprens. W ap jwenn dyaspora k ap di l pa moute nan enterè ke yo gen biznis yo nan Nip lan. Men sitou komisè Muscadin pa ka gen yon moun nan ekip pou l prepare rapid vit pou mete jere Nip lan, ou mèt konnen ke komisè Muscadin se pa anyen ki t ap regle, komisè Muscadin t ap regle zafè Nip, Gran Sid, komisè Muscadin t ap regle zafè moun Miragwàn, dyaspora Miragwàn. Men, aprè sòti sa pèp la fè a, si komisè Muscadin pa poze aksyon, paske gen jou toujou, paske yon solisyon, se yon bagay de 15 a 22 jou. Wi rapid. Paske depi w gentan gen lejitimite popilè, depi w soti yon nòt la rapid vit, ou ta pran laprès ou mete kanpe devan kamera ou voye yon mesaj ba pèp la, rapid pèp la ap prepare. Se sèlman di pèp la prepare, men kisa l ap ye, men kisa l ap ye. Di pèp la ke tèl jou men sa pou yo fè, men sa pou yo fè. Pa bay estrateji batay ou men kanmenm pèp la ap prè pou l resevwa sa komisè Muscadin mande. Dayè Guy Philippe li menm li gentan dèyè men l ka rejwenn komisè Muscadin e Guy Philippe toujou di l depi se moun ki vle regle koze peyi li toujou avè w. Guy Philippe se se youn nan moun pou tout moun chwazi konprann. Nèg yo pè Guy Philippe yo ba l pot anpil chay men se youn nan nèg tou pou nou chwazi konprann li fasilman paske Guy Philippe pa wè 2 ni 3 se peyi l ap wè epi pou pèp li kapab ap byen fonksyone. Komisè Muscadin. M pa rekonèt ou ni pent ni an penti, se sou televizyon, se sou radyo, se sou telefòn, laptop mwen wè w. Men mesaj sa nou oblije konsantre enèji nou. Si ke nou pa kontribiye nan sa k ap pase Ayiti a, voye modòd bay pèp la, epi reponn Telfò, reponn pèp la, paske apre pèp la te fin soti ou poko janm reponn, ou poko janm di anyen. Èske se vre nou gen ide n ap tann eleksyon? Non, p ap gen eleksyon. Menm lè gen eleksyon nou pap ni wè nou pap wè kote yo pase avèk vòt nou. Nou konn sa l ye deja. Si nou pa gen kran pou n fè l menm jan Ibrahim Traoré fè l, si nou pa gen kran pou n fè l menm jan pèp Nepal la, nou mèt di nou deja ap manje zèb e n ap retounen manje zèb la ankò lè n fin fè sa n gen pou n fè avè l. Emosyon ap touye pèp la. Pèp la pa kapab ankò, pèp la bouke e nou menm ki gen bagay nan men nou, nou genyen l pou n regle zafè pèsonèl nou. Si se pa bagay pèsonèl komisè Muscadin ap regle avèk moun nan Nip, a moun Gran Sid, mobilize, fè pote boure n ap pote boure a pou n mache mare nèg yo, arete yo. Paske kote 3, 4 milyon pèp nan lari ap mache pran gason, manti, yo p ap rete. Y ap mande lwe elikoptè pandan m ap pale avè w la pou yo kite peyi a. Si tout fwa sa pa fèt, mwen menm, m lave men m nan zafè peyi. Babay, emosyon an, m pa fè l kòmsi yon maledve non, men m fè l se pou jan m santi, m santi ke sa Robens Telfort di an avèk ekip li analiz la trè byen, mwen menm tou, mwen apiye l epi mwen di nou pataje, fè l rive jwenn komisè Muscadin rapid vit, Ayiti ka libere, se twòp nèg ki lach nan peyi an, se yon pakèt nèg ki pran pòz yo gen estrateji, yo prè pou yo goumen sou rezo sosyo. Men nan lòt peyi yo, yo pa fè l konsa, yo met pye yo atè, yo fè l fizikman. Ann ale, n ap kwaze nan lòt videyo denfòmasyon.